Men sa m ap di w la. La pas la menm. Monchè, fè pas la menm. Mwen pa ka match ankò, monchè. Monchè, mwen pa ka match ankò, monchè. Se raz menm. Se raz menm, monchè. Mwen pa ka match ankò, monchè. Monchè. Oh, mesye yo. Oh, men atis la, men atis la. Men atis la. Ki aktivite yo la, mesye? Poze, poze. Poze la, mesye. Sa antre nan baz kanmenm. Ah, mesye, mesye. M pa wè nou, m pa wè nou, mesye. M pa ka chita non, mesye. Mesye, bagay la twò cho pou mwen, m pa wè nou, mesye. M oblije di n sa, mesye. M bezwen nou, m bezwen nou, mesye. M pa vle fè moun yo kouri la. Mesye, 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 m bezwen nou. Sonje w pa gen mennaj. Yon grenn mizik la pral sòti la, m pa ka, m pa ka. Ann bay vag la, mache, ann tande atis la. Mesye, serye, w ap regle? Nou dèyè w. Mizik. Bèl grenn mizik la, mesye. Ki mizik li ye? Li tou kraze Etienne Bay la. Sa w di la? Yon mizik love. Mizik love? Love? Wi. Ou konn ki jan mizik la? Ban m kòmanse mizik la pou wè. Mizik la. Cheri ou bèl, pou jan m te renmen w mon amour, ou pa ta fè m sa ti chouchou, baby, baby. Oh! Mwen pa konn sa pou m fè ankò. Oh! Gad on bagay! Gad on reston! Se nou k mete la, mesye. Sa sa ye la? Sa sa ye la? Sa sa ye la? Bagay lanmou men, lanmou pa bagay lanmou nou bezwen zanmi. Mesye, sa m ap di nou la, mesye. Atis la, jan m konnen nou, mesye. A mizik sa w di pral kraze. A mizik sa w di pral kraze. Mesye, mesye, bon mesye. Si nou gen kòm patnè m, mwen genyen nou. Zanmi, nou pa, nou pa. Atis la, sa moun pral fè m la, mesye. Mete m deyò, mesye. Zanmi, nan moman sa la. Peyi a, moun nan konsa ki ta vann. Mesye, ou te renmen w pou sa ki. Peyi a pa bezwen bagay sa yo. Mesye, jan m fè nou konfyans la. Revolisyon l bezwen. Epi n ap di m nou fanatik mwen. Mesye, nou pa fanatik mwen vre non. Mete w deyò, mete w deyò. Nou pa fanatik mwen non menn. Peyi a pa bezwen mizik sa yo. Konsa n fè m wont la. Nou pale twòp de lanmou. Mete w deyò zanmi. E pa mizik revolisyon atis la. Konsa. Atis la. E sa ke n kraze ti may la. Non. A peyi a pa nan moman challenge. Mesye, konsa sa n fè m. Kote atis la vin fè challenge. Se moman pou atis yo fè Ayisyen pran konsyans pou leve. Nou ka fè bon sekirite men, n ap fè kòb wi men. N ap fè kòb wi papa. Non, se nou te kòde. Konsa men, konsa pou se m la fè wa, m pa vin ankò non men. La vin moun, n ap di se nan ti machin la men. Oh, li pa kraze ti machin la mizik. Ki stil mizik sa? Ou son moun fou misye ye wi men. Son moun fou wi men. Misye pou mwen misye fè m tounen nan match la. Wè atis yo men. Atis yo tèlman santi yo konplis patnè menn, olye pou yo ta fè bèl mizik revolisyon, yo pito ap detounen atansyon pèp la patnè. Bagay lanmou, se challenge k ap fèt, e pandansetan yo tout te ka met men nan pat la pou peyi a chanje. Yo di atis, li atis, rabi bagay etchemay, ki etchemay li ye? E etchemay, etchemay rabi. Ou konprann? Ah monchè, misye nève nou wi menn. Ann ale tande menn, misye grate zòt. Nou p ap ka pati ankò monchè, ann ale monchè.